Moïse cassa le bâton et donna un bout à Jean Raymond. Ouais, ouais, ouais. Les enfants d'Israël. Pas gen seri de pou l te anpeche yon moun li yon moso levanjil. Demen m gen m ba pas yon leson paske poul sa yo pap anpeche m ale nan syèl. Vòlè, vòlè, ou konnen vòlè. Oh, kote poul yo tankou manman yon grenn poul. Kit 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 kit. Èske sa mwen wè ou wè tou? Mes petites sœurs, à chaque seconde, mon cœur crie de joie. Alo kòmandan. Wi kòmandan, son vwazin m gen bò lakay la, i vòlè seri de poul m gen men kounya i gwo machann piga po yo. Oh, on vous enlève des volailles? Mais ça c'est pas sérieux ça, c'est pas sérieux. Qui vous enlève-t-il? Tenez bon, j'arrive. Yo di mwen anpeche pou lanmoun evolye nan zòn nan, akoz de ou ze vin ra. Mwen menm kòmandan m fè ze ra. Pitad sa ye wi kòmandan. E pa vre. Ban m ba w goute pou wè. Mesye nou wè, nou wè kote nèg yo soti. Men pas pentad sa ye wi. Kòman pentad la kòmandan? Moun legliz wi pa yo kap fè manti non. Ou konnen m ka arete w pou mansonj? Ou wè la pas ou gentan kay pran prizon pou plizyè bagay la. Abus de biens sociaux, fraude fiscale, pa sèlman moral. Mwen map jwenn jistis kanmenm. Dayè bi banm son zam. Bi baw zam ou pas. Bon bon gen ti zam nan menw. Oh men pa oblije pran avoka. E pa ti lo zaboka m gen la isi pou la lavèy la kòmandan. Enben pas ou tou gon lòt dosye. Ou ta vle pran zaboka ou vre? Vòlè men an men pas. Ou di bi baw son zam, ou gen bay nan menw. Enben chè madanm fanm al ak yon lòt moso kòm prèv pou yo pase nan laboratwa gaz. Men kòmandan ou pa ka plede pran vyann nan tou pou al lavèy la tou non, li pa bon non. Tankou mwen banm yon ti gou poul. Enben pas prizon, pran devan, mwen m pase m poko ka baw menòt. Oy Jije, m santi m pile yon frè byeneme atè a wi. Oh non pas, se pa yon byeneme w pile a pas, se menm Adova pou pile a pas, m pa vle eskize cheri, pa bay tèt ou pwoblèm pas ok. Mesye m fè semèn nan m ap ri. Hello guys, vin tande yon piyay William Celte kap bay nan Delma 44. Sou chak 2 iPhone w achte, lap fèw kado yon Tecno. Epi pa bliye, adrès li se Delma 44, pou plis enfo, rele nan 37 64 05 76.